tande. Ban m di w yon ti bagay. Ou gen kè w di madanm mwen konsa, ou wè m avèk Naïka. Talè, talè. Antouka, avan ou di m sa w ap di m nan, ban m kòb mwen avan. Bebe, ban m di w, konn poukisa Latcha ap bay tout manti sa yo sou mwen la, ni li ni patnè sa, m sot rankontre misye, m mande l poukisa ke lè l te wè m te nan Pòtoprens avan la, li te pou li te vire ansanm avèk ou. Latcha wè m, li di m konsa ke, kòman fè kounye a m ap byen pase ansanm avè w, tout lajan m genyen m ba ou yo, paske m di l konsa ke mwen menm a madanm mwen nou fiyanse. Li di m, li fè konnen di konsa, ebyen si ke w fiyanse a madanm ou pa vle ban m yon goud, ou di m konsa w ap peye lekòl pou mwen, lekòl pral ouvri, ebyen oke, pa gen pwoblèm, m ale. Bebe, èske w kwè nan tout sa yo di w? M pa t kwè non, paske m te gentan di non m pral mande w. Li p ap janm ba w manti. Epi m te kanpe dèyè do l, mwen al di madanm mwen sa, piga l nonmen non nou. Li p ap janm ba w manti. Wè, ban m di w yon ti bagay. Wè nou de a, wè nou de a, nou, wè. Oke, oke. Boule m ap boule. M pa gen pwoblèm avè l. Ok, m pa gen pwoblèm avè w. N ap vin avè w, tande. Pa gen pwoblèm. Ann ale Latcha. Ou ap fè m la? Di w m te byen bezwen, men di m nan kòman w ye menm? Mwen anfòm wi. Ou te bezwen m poukisa? Bon, poukisa m te bezwen w? E, w va eskize m pou sa k te pase lòtrejou a. Se pa plan pa m, se plan Latcha. Paske m alèz avè l, li di m pou m al ede l jwe yon wòl, m ede l jwe l, men se pa fòt mwen. Se pa fòt ou, plan Latcha. Kounye a la, si Landine te gen yon zam nan men l li te tire w, ou t ap chwazi mouri pou Latcha? Ou te di m ou te la, ou te di m se vre, menm ou menm ou te di m ou te kwaze Landine avèk fi a wi. Bon, mwen menm m t ap mouri pou Latcha alejou. Se pa t fòt mwen, paske Latcha pran tèt mwen, li egzije m pou m fè sa l mande pou m fè a, m fè l. Men se pa t fòt mwen. E kòm m wè w bèl moun sou lari a k ap mache, di m non, m ta renmen posede w cheri. Ou ta renmen posede m? Ou pa wè m gon moun nan vi m deja? Cheri, gade, yon bèl fanm tankou w, poukisa se vi madivinèz ou chwazi fè? Yon bèl fanm tankou w, m ta renmen gen w, e ou ta, m ta renmen nan vi w, se pou gen yon fwaye nòmal pou w ap jere. Paske se li ki fè m byen, si w wè m ladan l, se li k fè m byen. A di, vi madivinèz la, li menm ou renmen pou ou. M te gen mari, li pa fè m byen, m kite l, m jis se sa m wè k ap fè m byen, m jis chwazi. Waw, ou wè pou mwen menm cheri, m pa renmen vi sa pou ou. Ou pa t ap ka renmen l pou mwen paske mwen k mèt tèt mwen, se mwen k chwazi renmen l, dakò? Sa vle di tout sa w t ap fè la e pou te ka vin koze avè m? Cheri, ou konnen lè yon moun renmen yon moun, ke m alèz ansanm avè w, m pa t ka rive sou ou. Ou konn sa. Men, le jou mwen m ap fè tèt mwen travay, mwen se jis mwen rive sou ou, jis m kanpe w sou wout la, m ap pale avè w. Ke se jis lè w gen m nan vi w, ou santi w gen yon fwaye ke w ap bati lakay ou. Men si toutan ou poko gen m, ou poko gen anyen nan men w cheri. Antoulèka ou wè moun sa m gen nan vi m nan, m p ap chwazi twonpe l ak whatever moun li te ye a, dakò? Cheri ou konnen ke nou pa viv menm kote, menm nimewo telefòn ou pa ka pataje avè m pou m mete ansanm avè w. Nimewo? Dezole. Antoulèka kòm mwen pa anyen ou te kanpe m pou w di m la, m ale. Yon lòt fwa. Bon, cheri a pou ale, ou ban m nimewo a non, m pa tanpri, tanpri, tanpri. M gen moun nan vi m deja. Cheri, m konnen w gen moun nan vi w. Se yon pi gwo kado w ap ban mwen anvan lafen an, cheri. Antoulèka, m p ap ka ba w nimewo m nan non. Met pa w la pou mwen pito. M a rele w, dakò? Antoulèka, pa gen pwoblèm non. E pa paske m ap pale avè w non, men lè m gen tan kanmenm, m a eseye rele w, dakò? Waw, si m di fanm sa nan menm tèt mwen frèt nèt m pral ale la. Paske fanm yo bay pou Landine nan l bat kò l twòp avèk fanm sa. M ap pran fanm nan nan men l kanmenm. Yo, ki kaka w ap fè m la? Ou vin mete men nan lestomak mwen, m dwe w? M ap gagann w pi mal pase jan m te gagann w. Ou wè fanm sa? Ou wè fanm sa papa konnen boule m ap kaka sa? M pa janm nan malpwòpte fanm ak ou. Pa fè m kaka sa, ya. Ou èske ou konn konbyen kòb m sot depanse pou li? Sa m kenbe de wa fanm ou an? Ou wè sa k nan men m nan? Ou pa wè l? Li gen youn nan dwèt men l. Ou pa gade dwèt men l tou? Ban m di w yon ti bagay, tonnè boule m! Wè pou fanm sa m ap kraze ni mouda w, ni mouda ti nèg m wè k ansanm avè w la, k ap mache ansanm avè w la, m wè l ap mache tankou se moun ki gen dyare a. Pa presyon. Ok, di m ki entansyon w gen nan tèt ou menm ki fè ke ou ta bay tripotay sou mwen an? Di m poukisa? Si m di w ki entansyon m genyen, w ap jwenn avè ti patnè a, w ap mande l sa, ki entansyon l genyen nan tèt li. Sa w bon aksyonè konsa? M te dèyè do w lan wi menn. M te dèyè w lan, w pa t wè m? Enben, si w te wè m, enben ou pa vin mande m koze ankò. M mande w ki entansyon ou gen nan tèt ou poukisa ke ou t al ba l manti sou mwen an, se poutèt sa. Ki kote w te wè m ak Naïka? Ki kote w te wè m ak fanm? Ki kote? E poukisa ou pa banm manti tou? Pou banm yon kòb ou pa vle ban mwen nan. Ki randevou m te gen ansanm avè w? Ki randevou? Kounye a w bliye? Sa w vle pou m al fè? Kenbe zam nan lari a, al vòlè pot ba ou menm? Kòman pou al vòlè pou ban mwen? Ou pa al vòlè pot bay fanm ou oubyen mwen menm? Ou te di m w ap ban m yon kòb, ou pa ban mwen l. E pa vòlè w di m al vòlè pou fanm mwen an? Yes, m ka vòlè pou li, men pou ou m p ap janm vòlè pou ou. Paske wè li menm, m gen obligasyon pou m vòlè pou li. Men ou menm non. Ou menm al fè grenn ou swe nan lari a, men m ap fè grenn mwen swe pou m travay pou m ba madanm mwen manje. M p ap travay pou m okipe w. Madanm mwen poko gen pitit avè m. Lè l gen pitit avè m, m ap travay di pou m okipe ni li ni pitit la. M te gentan di w m ap fè yon bagay pou ou sipoze tann mwen. M pa gen obligasyon pou al fè tripotaj ba madanm mwen pou sa. Depi kilè mwen kont, depi kilè mwen avè w nou byen? Se pa kesyon depi kilè w avè m nou byen. Sa w sot di m, ou di m konsa si pou al vòlè pou fanm ou an pou al vòlè, men se kounye a ou pa ka vòlè pou mwen. Lontan lè w ak fi a, lè w ak fanm ou an poko te fiyanse, m pa t gen okenn pwoblèm. Depi w ak fanm nan fin fiyanse a, se sèl fanm ou wè. Kounye a w ap vin di m konsa, antouka m pa gen pwoblèm avè w. Ban m di w yon ti bagay. Jalou w ap fè? Jalou poukisa? Mwen ki fè w pa gen fanm? Oh, pa gen fanm. E travay m travay ki fè m gen lwen. E mwen menm? Ban m di w yon ti bagay byen. Wè, m p ap di ou pi enpòtan ke madanm mwen. Li pi enpòtan. E non plis tou, m p ap di ke li pi enpòtan ke ou. Li pi enpòtan. Men wòl li jwe nan vi m nan, wòl pa l la pi enpòtan ke ou. Ok? Aprann sa. Ou wè lè w zanmi avèk yon moun, lajan pa ka fè w kraze yon fwaye. Yon amitye rete yon amitye, yon fwaye rete yon fwaye. Landine, sa w ap di m nan tout sa, sa, tout sa w ap di nan se bobin yo ye pou mwen menm. Ou konnen ou ka mouri poutèt sa? Mouri? Ah, se pou. Ou konnen Landine ka touye w, ou konn sa? Ou konnen Landine p ap fè pou l fè sa. Ah bon, te mèt malfektèz, te mele m avè w. Ou konn kòman m te fèt? E pa la ka bò kò m prale vin pran. Mwen konnen Landine bon nan zam li. Ou konnen e pa la ka bò kò m prale vin pran. Sonje w ofri m lanmò. Ah, m pa ofri w lanmò non, mwen di w konnen ou ka mouri. Sonje w ofri m lanmò. Wi, m ofri w lanmò paske ou landjèz twòp, pa fè tripotay sou mwen. Kenenpòt sa m genyen sou kont ou. Ay nan bouda w monchè. Oh oh. Ebyen, sa w ap fè? Ou konn se nan lari a m ye tou? Sa ou konnen monchè. M di w sa. Non, sa Landine ap fè w poko janm ka fè sa ou menm. M di w sa deja. Pa vin fè makak poutèt yon ti kraze moun. Moun pa konn menase m. Ok. Konbyen kòb lekòl ou a peye? Yo pa bezwen peye l ankò. Pou yon lajan lekòl. Ebyen m pa t ap janm peye l non. Pou sa w fè a la m ta pral peye l ebyen m ap desann figi m devan w monchè. E manti w al bay madanm mwen si m pa t parèt dèyè do w la. E manti w al bay sou mwen wi menn. Se mwen k rele Latcha wi. Ah ebyen sa w èske w wè sa kraze? Èske w wè sa te kraze? Ah poze w. Ah ou mèt te fè sa w fè l p ap janm kraze. Poze w. Tande sa m di w la? Sonje jodi a w met men nan lestomak mwen se pa vre? Tonnè boule mwen si m te gen zam se yon bal m t ap fout ou sou do pye. Degèpi, degèpi. Al la, ale. La pa pou ou non. Ale se mwen ki te rele w. Ou mèt ale. Antouka pa gen pwoblèm. Sanwont. W ap jwenn avè m. Sanwont. Gad figi misye ki bezwen kraze relasyon mwen ak madanm mwen. Ou kwè manzè ta pran nan tripotaj? M tonnè boule m, jou m konnen yon jou l twonpe m. Ay! la, nou poze nou. Ay, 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 m pa wè non. Ah, ou konnen nèg la, nèg poze nou. Mesi. Sak cho menm? La, ah wi, lage m monchè. Ah, monchè, te bay pou yon bagay la pou m chita, monchè, pou nou pale. Gade pou wè non. Ay. Ok, m bon la. Pale m non papa. Ah. Sak cho menm, sa w regle menm? Bon, nèg pa regle anyen ki pou sa non patnè. Move lavi. Ah, monchè, move lavi sa e pa yon sèl kote non papa. Li lakay ou tou? Ah, non. Mwen se sèl lakay mwen li ye. Oh, toupatou menm, toupatou menm. An palan de sa, bon, di m non sa k pase dapre nou te fin fè rankont la, di m sa k pase non dapre sa. Ah, konnen nèg la, nèg la menn. Bon, mwen, kè si m esplike w menn sa k pase menn. Ou konn, talè a m soti, m ap pase m wè Landin, oh, Landin kòlte m, poze m anpil bagay, wi, tripotay ke m t al fè sou fanm, sou li, men ah, tèt chaje nèt wi. Ah, nou nan bif sa a toujou? Ah. Oh, oh, ebyen kilè n ap kite bif sa a nou menm? Ey, pa palan de sa, ban m di w non menn. Di m non. Ou pa konnen, m vle etire doun nan men Landin nan. Sa w di m la, ou vle kòman? Esplike m pi byen, kòman ou vle retire doun nan men Landin nan? Talè a la, monchè, m wè Doun k ap mache sou lari a la. M tèlman gen yon sansasyon pou Doun, nèg. M oblije rele Doun. M koze avè l kòrèkteman. Ata nimewo telefòn Doun m gen, nèg. Ki bagay, ey, ban m di w byen. Pa di m ke lotrejou, jou nou te rankontre avèk Doun bò biwo, te pa dèyè jou ta pral nan tribinal la. Lè nou t al fè tripotay la. Yo menn, pa di m se sa w te bezwen fè ki fè w te di m konsa n ap bay Doun tripotay sou Landin nan men. Ou konn Landin se zanmi m li ye menn. Enben se sa m te bezwen fè menm, pa wè ki mwayen pou m te kraze fwaye a. Monchè, m chaje jwenn avè w la. M pa t janm di w sa klèman konsa, men m jis pran w. Nou desann kote Doun, n al bay tripotay la. Epi li kòmanse kwè papa. Yo, ou konn bagay se yon bagay derespektan li ye menn. Non, li pa derespektan menn. Ou konn mwen alèz avèk Landin. Ou konn mwen avèk Landin nou zanmi lontan menn. Non, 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 Landin bat kò l twòp menn. Landin bat kò l anpil. Men se pa, m ka konprann. Si ou renmen Doun ke ou pral pale avèk Doun, men ou pa sipoze di m konsa pou n ap bay bay Doun tripotay sou Landin pou kraze fwaye Doun avèk Landin. Men ou konn Landin se zanmi m li ye menn. Ou pa avè m menn. E kòb ou a Landin do la? Se pa kesyon de pa avè m. Se pa kesyon de pa avè m. Landin, chak kote Landin wè m menn, Landin ap manke m dega papa. Enben, ou sipoze kanpe avè m menn. Nan tout sa m vle fè, kanpe avè m. Men mwen avèk Landin nou byen lontan menn, Landin ap manke m dega menn. Se Landin ki te konn peye lekòl pou mwen depi lontan menn. E ke m pa ka fè Landin sa menn. Ou wè, si m konn se te paske ou te renmen fanm nan menn ki fè ou te di m konsa non nou pral kraze sa. Mwen m panse se paske Landin dwe m di l ap ban m kòb la l pa ban mwen. N ap pran yon fason jiske pou nou ka wè si Doun te ka rale kò l sou li pou te vin kote m ankò, pou m t al kote Doun pou m wè si te ka jere m kòb la. Men si m konnen se te pou te kotize Doun menn, pou te kraze fwaye Doun avèk Landin menn, m pa t ap janm dakò avè w non papa. Yo menn, m ap di w sa byen, sa pa anyen. Non, se pa kesyon sa pa, se pa kesyon sa pa anyen. Nan sa m pa avè w menn. Kite m di w, paske fò ou w ap chwe Jida te trayi Jezi. Ou ka trayi Doun menn, sa pa anyen. Non, sa m pa avè w menn. Ah monchè menn, nan sa m pa avè w menn. M pa renmen bif sa w ap fè a menn. Non, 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 sa se tripotay li ye menn. Ah non, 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 m pa renmen. Sa se tripotay. Si w renmen fanm nan, se poutèt sa m rele w sou lari a pou nou pale menn. Si w renmen fanm nan, ou prale sou do pye fanm nan menn. Men se pa kreye yon fason ke pou n al bay Doun koze sou Landin. Se sa, sa nou te di a se pa vre menn. Enben, just m gentan fè sa m fè a menn. Epi fanm nan tèlman m pale avè l, e l kwè nan mwen menm. Ou wè Landin la, de twa jou la, e choute l pral choute m. Ou tande? Nan sa menn m pa pa avè w ladan l. Ou patnè m se vre, men nan sans sa, m t ap pase w rele m, m konn se te pou yon lòt bagay. Depi se nan sans sa, papa m p ap ka trayi Landin pou ou menn. Kòm m t ap pase, nou alèz, ou te rele m, m tande sa w di m nan, men papa, m lage m, m p ap ka trayi Landin pou ou menn. Enben Jeton non, m gen presyon Landin gen pou l ban w bal kanmenm. Monchè, m pa kwè sa. Degaje w, Landin. Avè Landin nou byen lontan. L ap ban w bal kanmenm. E Landin di m sa deja. Monchè, m p ap ka trayi Landin menm, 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 menm. Enben si w vle viv, w a kanpe avè m. Gade mache misye menn, m di misye pou l avè m li pa vle. Ou wè, misye mèt fè sa l vle la, fò m gen fanm nan kanmenm menn. Ban m demake m kote m ye a menm. E sa te gen avèk Latcha la avèk lòt ti patnè k ap ban tripotay sa? M pa vle avè w non. Ou konnen Latcha toujou bezwen kòb. Men m bat, m bat pran nou. Bebe, bon ou te la ou wè. M te tonbe deyò la, ou wè Latcha pa ka di anyen. Li te wè Latcha talè a la. M te di m pral di w sa. Latcha di m ou pa lonmen non l. E lòt la menm di m pa lonmen non l. M deja wè se manti. Talè a la m sot wè Latcha. Se vre? Ay, ann fè chita la. Anfòm e ou menm? Nou la. N ap lite. Apre sa, tout bagay anfòm? M pa anfòm. Latcha menm, Latcha fè m fè kòlè. Talè m sot koze a misye la wi. L ap pale m de pou m peye lekòl, pou afè lajan, sesi, sela, de diskisyon m pa fè a Latcha. Ouch, bagay sa fè tèt mwen fè m mal anpil, anpil. Enben, ou abitye peye pou li, pou w peye l pou li. Se paske w pa peye l ki fè l vin ban m tripotay. M pa kwè m ap peye lekòl pou Latcha non, ane a non. Tout kòb m gen kounye a e pou ou yo ye. Ou konn sa? Men w abitye peye l pou li, ou te gentan gate l. Ou gentan gate l, fò w peye l pou li. Konsa m sot jwenn avèk lòt patnè a tou wi. M ap pase nan wout dèyè a, epi l rele m. M al kote l. Li di m, o poukisa se vi sa m chwazi? Pa yon bèl moun tankou m, poukisa se vi madivin m chwazi? M di paske se li k fè m byen. L ap mande m nimewo telefòn. Kounye a la, m pa ba l nimewo m, mwen pran nimewo l, mwen di m ap pote l ba ou. M pa tande sa w di w fè. Li mande m nimewo telefòn mwen, mwen pa ba li l, mwen pran pa l pou m pote ba ou, pou w mande l poukisa l t ap mande m nimewo telefòn mwen, se sa m di w wi bebe. Ok, m konprann ou wi. Ou konnen ou pa t dwe fè l, ou pa t dwe pran nimewo l menm. Men m jis pran l pou ka mande l poukisa. Si m t ap ba l, m t ap ba l pa m nan, m pa chwazi ba l pa m nan, m pran pa l pou m pote l ba ou. M di w yon ti bagay. Ou konn, èske ou konn kisa m ka fè pou ou? M konnen. E m pa chwazi twonpe w ak pèsonn. W ap ban m nimewo a lè w fini deplase devan mwen.